Bonswa. Eskize m wi, m ka prete nonm ou pou 2 minit? Non, ou mèt prete li. Lè fini, w a prete li. Bon nouvèl. Ou konnen m jwenn djòb la? Gade kaka. Tann mwen. Wi, m serye cheri. Ou mèt remake nenpòt moun, ou pap di anyen. Mwen m konnen se bat ou ta pral bat mwen wi. Vini la vin pale m de djòb la vin bay. Mwen e sak fè mwen m sonje 58. M konnen se 58 ki te renmen l, li ta fout mwen gwo kalòt. Wi. M sonje li te renmen ansanm ak James, li ta fout mwen gwo kout mato, gade yon mawozo. Apati de jodi a m kite tande. Ale misye, gade kaka. Malgre m di fanm nan m jwenn djòb la, manzè ale menn. Lè manzè se kou manzè renmen menn. Enben ok. Oh, sa k pase manzè? Sa pa mwen manzè. Oh, gade manzè men. Lòt jou m fout bat manzè nèg, m fout yon kout kouto nan dèyè men. Sa sanwont wi nèg. M bat l anpil wi nèg. Men li. Silvouplè, Tona. Chak yon nèg, chak yon nèg ki womantik mwen se gwo kout bagay, gwo kalòt mwen fout, m ba nou kalòt yo sonje. Bon pou wè. Bon. Mèt bò li. Gade mesye. Nèg m nan pran madanm ou nèg. Epi manzè li ki ta kenbe manm tout bagay men. Yo mèt leve. Gwo gwo kout bagay kounya map pi mal nèg m nan. Ou mèt ale lakay nan map vini. Te gen nèg se sa yo renmen.